Ki sekrè? Pale avè pèp la. Premyèman, fò m fè w pale de Ayiti. Sa k Ayiti? Ayiti se yon peyi espesyal. Ayiti se sèl peyi nan moman m ap pale avè w la la, Guy Wewe, yon prezidan ki mete tèt li prezidan, li gen plis pouvwa ke yon prezidan pèp vote. Sòti m la. Ayiti sèlman pou fè, pou jwenn bagay sa. Ayiti se sèl peyi nan moman m ap pale avè w la la, Guy Wewe. Men pa gen prezidan. Yon granmoun ki gen 70 an, mennaj li gen 12 an. Pa gen prezidan Ayiti nan moman. Sèl an Ayiti pou wè sa. Pa gen prezidan Ayiti non nan moman. Hein? Pa gen prezidan non. Ou ap pale de prezidan? Pa gen prezidan Ayiti nan. Non, men m pa pale de prezidan non. De kisa w pale? M ap pale de yon granmoun ki gen 70 an, mennaj li gen 12 an. W ap pale de kiyès? Sou plas, sou nan pisin k ap rele l cheri. Se Ayiti sèlman pou wè bagay sa yo. Ayiti se sèl peyi, Guy Wewe, nan moman m ap pale avè w la la. W al lopital, lopital la nan grèv poutèt doktè ki pa touche. Non, sa se. Sèl Ayiti pou w wè bagay sa yo. Sa se vre. Sa se vre. Ayiti, m di w makomè se yon peyi espesyal. Ayiti se sèl peyi w al ladann la kounya la. Timoun al lekòl, yo retounen kite lekòl paske pwofesè pa touche, y ap fè manifestasyon. Non, sa se vre, sa se vre. E Ayiti se sèl peyi nan moman m ap pale avè w la la, Guy Wewe. Komisarya ap fèmen pou pwoblèm ensekirite. Sa w di m la? Ah, Ayiti frè m. Komisarya ap fèmen pou pwoblèm ensekirite. Ensekirite. E Ayiti se sèl pwoblèm. Si w gon moun bò lakay ou ki pran bal, ki mouri, ou fè 411 oubyen 411 nan, yo di w yo gen pwoblèm gaz. Ayiti sèlman. Lè m di w Ayiti a se yon peyi espesyal la. Se yon peyi espesyal. Men sa k ta sipoze fèt, tonton?